Jodi a, lè mèt anglè a vini, m ap goumen avè l, wi. M ap goumen avè l. Oh, nèg sa, misye pa konn pale anglè, non. Misye pa konn pale anglè, non. Li pi fò pase m. Ey, m ap gen pwoblèm pou mwen. M ap di teacher, ban mwen wouj. Ok, tout moun silans. Men konsa. Ti mayo, ti mayo, ti mayo wouj. Good afternoon. I am very good to be or not to be your English teacher. Ay, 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 ay. Okay, okay. It's a joke. Don't take me for a Revizyon. Men ekri ti mèt tablo kowboy. Revizyon. Ekri atò pito. Sou tout sa m te fè, mwen di revizyon. Chak moun ki mal pale, m ap fout pini l. E nou. Ok, nou te aprann vèb to be, nou konnen to be, kòman pou itilize l. Se revizyon, pa gen pa chita sou li. Nou aprann vèb avoir, nou konn kòman pou nou pale pou vèb avoir, kòman nou kapab itilize l. Nou aprann tou, nou konn kòman nou ka fè tout bagay. Ou menm, ou anmèdan twòp. Kanpe, kesyon. Kòman nou kapab di teacher an, ay, kòman nou kapab di teacher, kòman nou ka di pwofesè an anglè? Si w pa reponn, m ap tou fout ou deyò kon pwason. Kòman w di pwofesè an anglè? Kòman w di pwofesè mèt la? Pa gen pwoblèm, m ap kontinye. M wè se frekan nou ye. Kanpe! Kesyon. Kòman yo di telefòn an anglè? Mèt la, m pa sa non. Deyò. M pa sèvi avèk moun konsa. Pa soti. Kesyon! Kanpe! Ret la, klas sa e pou nou li. Kòman yo di le bonbon est bon an anglè? Ou pa konnen l, deyò. E ou tou fè 0 pou egzamen an. Le bonbon est bon. Le bonbon est bon. An anglè. Ou gen 5 segonn. 5, 4. The good good is good.